Mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pa vre? Kòman nou ye? Kòman aktivite ye? Bon, e jodi a, m vin pale de yon sijè ki trè enpòtan. Se pa jodi a senpleman, se tout fwa ke m poste yon videyo sou chanèl sa, nou mèt te kwè m, se yon videyo enpòtan li ye. Ok? Bon, m pap fòse pyès moun pou abòne oubyen pou pataje e ni pou like videyo a, si tout fwa ke sa pa enterese w. E men si twouve ke e enfòmasyon ke m ap bay yo, yo enpòtan, m ta konseye ke ou pataje videyo a, ou like li, e si sa enterese w, poukwa pa ou pa abòne avèk paj la oubyen avèk chanèl la. Ok. E jan m t ap di a, m p ap fòse pèsòn moun, men m konnen mwen menm e fòk m fè pati pa m nan. Jodi a, jan m te anonse l la, m vin pale sou yon pwen ki vrèman enpòtan, sou afè e Kiba. Gen anpil moun e ki pran nan bagay sa. Raketè yo di y ap fè yo pase pa Kiba pou yo evite viza tranzit Panama. E nan jou k sot pase yo, m te lage yon videyo sou paj la, e ki pa lòt paj ke e Herbens Debès, e m te pale de viza tranzit Panama, ke anpil raketè nan moman an vin koz e ki parèt difisil e avan ki pat konsa, ki te byen fasil sitou pou moun ki an Repiblik Dominikèn e an Ayiti. E sa k vin pase, nèg yo vin wè bagay yo yon ti jan konplike e yo di y ap fè moun yo pase pa Kiba. Daprè tout tès ki fèt, e nou pa jwenn yon kote ke e Ayisyen li menm li ka al Kiba jis pou l pase de Kiba pou l al Beliz. Ok. E m gen zanmi m ki fè tès la. M gen moun ke m ap swiv ki fè tès la. Paske depi lòtrejou, m te gen enfòmasyon, men m potko gen ase de prèv pou m te fè yon videyo pou m te vin pale de li menm. Ok. Nan moman n ap pale a la, jodi a, nou se 6 desanm 2022. Ok. Poukisa m bay dat la? M bay dat la e pou nou pa di ke m pa t avize nou. Nan moman sa a la n ap pale a, genyen e plizyè Ayisyen ki twouve yo an Kiba. Ki twouve yo Kiba nan moman an la, e y ap tann pou yo anbake jis destinasyon se Beliz, de Beliz pou Mestik. Tout moun konn sa. Men nan moman kounye a, yo di yo p ap anbake Ayisyen sa yo. Rezon an, paske yo pa dakò tranzit sa de Kiba avèk Beliz. Mezanmi, èske nou tande? Èske nou tande sa m di a? Moun yo, yo twouve yo nan yon sitiyasyon kritik, raketè yo koz y ap imilye frè nou, sè nou nan Kiba. Pandan Ayisyen sa yo Kiba, imajine w, petèt gen moun nan k vwayaje, malerezman li pa t genyen kòb, kòb de rezèv. Kòman moun sa pral fè pou l manje? Kòman moun sa pral fè pou l bwè? Tout bagay sa yo, se fot pa m e se fot pa w. Poukisa? Paske nou vin bay raketè yo plas ke yo pa merite nan sosyete pa nou an. M s on moun konsa. M gen yon wi, m gen yon non. Si w fè m yon kou, ou p ap fè m de kou. Men Ayisyen an malgre raketè ap maltrete l, malgre vòlè ap vòlè kòb li, li still fè vòlè a konfyans. Kounye a, e Ayisyen sa yo ki twouve yo la dèyè peyi nou an la Kiba? Kisa y ap fè? E lòt, gen yon lòt enfòmasyon m pral vin pote ba nou sou dosye viza tranzit Panama. Ki dokiman n ap bezwen? Se yon bagay fasil, senp. Nou pa bezwen menm raketè fè l pou nou. Nou menm, pou kont kò nou, nou kapab fè l. Si raketè a fè l, l ap pran tan yo bay la pou l pran. Nou menm tou, nou kapab fè l. Li pa fòseman pou nou pase pa yon raketè pou nou fè l. Nou wè raketè yo tante deja, li pa bon. Poukisa nou menm nou pa tante a pwòp men pa nou? Sa fè m tris, malgre m t ap vin pale de sa. Malgre m t ap vin pale de sa wi. E, men lè m gade, m wè yon nòt ki sòti ke Ayisyen yo, yo la Kiba, y ap pase mizè, yo pa anbake, avyon pa vle pran yo. Sa vin di w, sa fè m fè videyo sa pi vit pou m poste l sou paj mwen. Mezanmi, yon lòt fwa ankò, pridans. Pridan, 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 pridan. Maksimòm ke w kapab fè sa, pridan. Avèk raketè sa yo, avèk bann vòlè sa yo. Dakò? M santi m vrèman vekse. Si tout fwa ke videyo sa li itil ou, pwobableman l ap itil yon lòt tou. Pataje l avè l e like videyo a. Pa bliye abòne avèk paj la. Se te.